Sa k ap fèt tout moun, kòman nou ye? M panse ke nou vrèman, vrèman, vrèman anfòm. E jan nou konnen l deja, non pa m se Montréal, m se yon jèn fotograf. E jodi an m vin avèk videyo sa pou nou, kote ke m ap di nou anpil, anpil mèsi, paske m te gen yon bon ti tan ke m pa lage videyo sou chanèl lan, e sa fè m kòmsi te dekonekte avèk piblik YouTube lan ki toujou la pou mwen, kòmsi ki toujou ekri m sou Instagram. Gen moun ki fè l, e moun ki pa fè l yo tou ki kòmante anba videyo m yo tou lè yo bezwen eksplikasyon, kote ke mwen pale avè yo dirèkteman, swa sou Instagram, swa sou WhatsApp. E sa vrèman fè m kontan anpil, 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 paske m pa t panse ke nou te tyen avè m konsa, kòmsi nou konekte avè m osi, kòmsi, kòman m te ka di sa, kòmsi nou gen yon lanmou ki pur nan kè nou pou mwen, sa te touche m anpil. M kwè gen yon jenòm ki Gonayiv, gen youn ki Okay, e m panse ke nan mesaj yo m ap verifye, m ap salye l kanmenm, site non l, m panse ke sa ap fè l kontan. E jodi an, videyo sa a m fè an, se pou mwen remèsye nou ki te toujou panse avè m, ki pa t kòmsi lage m sou wout lan, ki te toujou ekri m pou mande m e sa k ap fèt, ki sa k fè w pa lage videyo, videyo ou yo te itil nou anpil, e men tèl pwoblèm nou genyen, kòman ka ede nou, e sa te touche m anpil, pou m wè ke mwen gen yon piblik ki konsantre sou mwen, ki ede m anpil, anpil, anpil. E kesyon ki fè kòmsi ke m pa t disponib lan, m panse ke m ka tou reponn nan videyo sa. M te gen kèk ti pwoblèm avèk chanèl lan ke mwen t ap jere, ki t on ti jan ban m pwoblèm. Men kounye a m jere sa, paske w konnen avèk entènèt, teknoloji, gen bagay kòmsi ke e ki rive w avèk on sit wèb, fòk ou jere sa. M panse ke l ap ede nou anpil, nou menm ki gen chanèl YouTube, kote ke m te gen yon ti pwoblèm avèk chanèl lan ki te vrèman deranje m. N ap wè kòmsi ke gen videyo ke mwen retire sou chanèl lan, m panse ke m ap kenbe lin nan, ki se domèn fotografi an, ki se piblik sa ke mwen renmen anpil lan, ki toujou la pou mwen, pou nou kreye yon kominote ansanm. E premye pwoblèm ke m te konfwonte avèk chanèl lan, ki se yon videyo ke m te fè bò zòn 1 è di maten oubyen 11 è yo, kote ke vwa m te, kòmsi m te ka di m te fenk leve nan dòmi, epi m te fè l, epi videyo an, li te gen copyright sou li. Yon videyo ke ki tèlman t ap mache sou chanèl lan, kote ke m wè mwen p ap ka fè ankenn revni avè l, e m te oblije vin siprime videyo an avèk yon chagren, paske se yon videyo kòmsi ke m te renmen anpil, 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 ki te ede yon pakèt moun. Se yon videyo pa menm panse ke ki t ap reyisi nan nivo sa, e m wè l te reyisi, e konsa ke m wè ke m ta pral oblije siprime l, paske li te gen copyright sou li. Te gen lòt pwoblèm pèsonèl ke m te gen, m t ap konfwonte, ki fè m pa t ka devan kamera pou m pale avè nou, men m te plis pibliye foto, m te plis kòmsi share lòt mesaj sou Instagram mwen, kote ke mwen te jwenn pakèt moun ki fè entèraksyon avè m, kote ke li ki te enpòtan pou yo. Ou menm ki ap gad videyo sa jodi a, m ap toujou, m toujou di l deja nan tout videyo m yo, pa dekouraje, menm si bagay yo difisil, menm si moman yo difisil, toujou kanpe fight. E n ap wè kòmsi ke m fè videyo avèk telefòn mwen pou mwen ka pale avè nou pi byen. E se si m panse ke m ap fè plis videyo avèk telefòn mwen, paske m wè l pran mwens tan pou mwen al fè montaj, sot fè montaj, apre sa pou mwen e pran lòt tan ankò pou mwen edit li, l ap kòmsi pran m plis tan lè konsa, e m ap pote mwens videyo. M panse ke si m fè l avèk telefòn mwen, lè konsa m gen yon ide k pase nan tèt mwen, m ka pataje l avè nou. E se si m panse ke n ap gen yon jou espesyal pou videyo kounye a sou chanèl lan, kote ke n pral aksantye nou sou sa. M poko gen jou an, m panse ke di moman ke m gen jou an, m ap ban nou yon jou kote ke n ap ka jwenn videyo sou chanèl lan, e pou nou ka gade plis videyo. E se si nan kòmantè lan, n ap di m ki videyo ke nou bezwen pou m fè pou nou, e paske m kwè m retire anpil videyo sou chanèl lan, pou chanèl lan pa t pèdi, paske se yon chanèl ke m tyen a kè anpil, ke mwen gen yon bèl piblik sou li, ki vrèman fè m souri, paske m pa t panse ke kominote an t ap osi bèl konsa. E m panse ke n ap toujou sonje abone avèk chanèl lan, n ap toujou sonje kòmante de videyo ke mwen pou m fè pou nou yo, jan m toujou di n sa deja. N ap fè kòmantè lan nan videyo n bezwen yo, epi si nou gen yon mesaj pèsonèl, n ap ekri l sou Instagram nan, kot n ap jwenn link lan nan kòmantè lan. Mèsi avèk ou menm ki te pran tan ap gade videyo a, m panse ke l ap ede nou anpil pou n avanse, e konsa n ap rete pi solid. Mèsi, a la pwochèn pou yon pwochen videyo.